Byenvini sou chanèl Magazine Haiti a, jodi a nou pote yon videyo pou ou pou montre w kòman pou tape dokiman sou telefòn ou. Deja si w renmen ide a, m ap mande w pou abòne avèk chanèl la, like videyo, pataje, fè kòmantè anba videyo pou di sa w panse de videyo a. Nou san nou pa rantre nan twòp detay, n ap kite w avèk ti videyo sa pou gade kòman pou abòne avèk chanèl la, n ap tounen. M panse w sot wè kòman pou abòne w avèk chanèl la. Pa ezite fè sa pou ankouraje travay m ap fè a, epi bay videyo a yon like, pataje l a tout moun ki nan kontak ou. Ok, aplikasyon an rele Word, li rele Word, se aplikasyon sa ou gade agoch ekran an la. Ban m fè nou wè l pi byen. Aplikasyon sa w ap fè danse agoch ekran an, se li menm w ap bezwen sou telefòn ou, w ap enstale sou Play Store, piske aplikasyon disponib sou Play Store, men nou pral montre w kòman pou itilize Word la sou telefòn ou, nòmalman pou tape devwa w, pou fè tout travay ou tankou se sou yon machin ou t ap fè sa. Ok, n ap ouvri aplikasyon an. N ap fè otorize. N ap kite l mache. Ok, l ap mache, l ap mache. Nous avons bientôt terminé. L ap mache. Ok, tèmine, l ap kontinye. Ok. Ok, ok, ok. La yo mande w yon adrès, yo mande w adrès oubyen yon nimewo telefòn. Nou pa bezwen enkyete nou de sa, so jis klike sou se connecter plus tard. W ap wè l anba, jis se connecter plus tard, epi w ap ale, y ap di w sa, epi w ap fè suivant, epi w ap pran accepter et envoyer des données, epi w ap peze sou li, epi w ap pran fermer, epi la, w antre anndan aplikasyon an. San w pa bezwen konekte avè l, san w pa bezwen antre nimewo telefòn, ni kont, ni adrès, bagay sa yo, ou pa bezwen antre okenn bagay sa yo, w al tape fasilman la. Epi w wè yon ti sin plis ki anlè adwat, klike sou li. Epi ou wè w pa sou paj la, ou kite li demare. La li demare, epi ou fè ok. Ok, la ou gentan rive sou paj ke ou ka ekri, ou ka tape a. Ok, ou rive sou paj ou ka tape a. La pa egzanp, si m tape l, bon, m met telefòn nan sou rotasyon pou fasilite tape a. Ok. La m pral montre nou. Ok, m ap tape non chèn mwen an. M ap tape non chèn nan. Ki se Mac Design Haiti. Ok. Mac Design Haiti. Haiti, Haiti, Mac Design Haiti. Bon. Sa pou swiv, so. Lè w rive la, ou ka tape nenpòt bagay. Mwen, m tape Mac Design Haiti a kòm tit. Si ou tape Mac Design Haiti a kòm tit, pa egzanp, ou ta vle mete l an gra, w ap kite men w sou li, epi ou agrandi li. Epi, apre ou fin agrandi li, epi w ap peze sou je sa ki anba la. Wè, li vin an gra la. Si pa egzanp, ou ta renmen mete ekriti an italik, tankou kan nou wè ekriti yo kouche sou yon bò, pa egzanp, ou seleksyone l ankò, epi ou ale sou ti i sa ki anba. Sa e pou mete l an italik, an italik yo rele sa sou laptop, sou machin. So, sa se si ou bezwen mete l an italik. Si w bezwen tou, e tit la soulinye tou, sa, pa egzanp, si w va soulinye tit la, w ap peze sou S la ki gen ti trè anba l la, ou peze sou li, epi l ap soulinye nòmalman. W ap wè Mac Design Haiti a soulinye kòman w ka wè l la. Bon, m ap ti zoom pou mwen, si y ap ban m aksè pou m bay zoom nan, yo pa ban m aksè. Ok. W ap wè nòmalman Mac Design Haiti a soulinye kòm tit. Sa menm se pou si tankou pa egzanp ou ta renmen ba l yon koulè, tankou nan plas Mac Design Haiti a kote w wè ti bagay la, si w ta vle ba l yon koulè, m ap chwazi yon koulè la pou m montre nou sa nan di nou an trè trè byen. Si w ta vle ba l yon koulè, bon, m ap pran vè la. Ok. W ap wè nòmalman li soulinye, koulè a rete nan Mac Design Haiti a. Ok. Sa parèt tankou kòm tit. Aprè sa, si w bezwen retire koulè a, bon, m p ap sèvi avèk koulè a, se jis paske m pa konn wè moun yo met koulè fasil. Se mwen ki di nou sa, tankou pou m ba nou tout esplikasyon. Ok, bon, m retire sa sou koulè a sèlman. M retire sa sou koulè a. E, ok, non, sa, ok. M retire sou koulè a. Si pa egzanp, ok, Mac Design Haiti a ekri la. Si pa egzanp, sa se kòm tit. Si w ap ekri yon bagay, tankou w ap kòmanse nan dokiman w ap ekri a, ou fin ekri tout dokiman, w ap kòmanse nan premye liy dokiman an, epi w ap peze ti sa k anba la, epi w kòmanse ekri. Bon, m pa konnen, m ap ekri whatever sa menm, m ap ekri a, m ap ekri. W ap tape yo. Se jis m fè sa pou m ka montre nou yon egzanp. Anplis, si w ap fè l plizyè liy, ou desann anba ankò. So, lè w fin ekri tout sa yo, ban m di nou sa byen, m ap fè sa de videyo. Gen youn m ap pran yon tèks epi m ap trete tèks la ansanm avè nou. Ok, m ap trete tèks la ansanm avè nou. Sa yon kout esplikasyon m ap ban nou sou li. Paske m te gade m gen 3 liy la. Tankou si w ta vle, m konn wè tankou gen pafwa gen moun ki konn tape swadizan yon liv pa egzanp. Moun nan konn tape yon liv oubyen li tape yon devwa oubyen yon dokiman kèlkonk. Pa egzanp, li konn mete yon pakèt ti pwen devan liy yo. Ou konprann? Devan liy yo, li konn mete yon pakèt ti pwen. Li konn mete yon pakèt ti pwen. Oubyen li mete chif 1, chif 2, chif 3, pa egzanp, m pa konnen sa moun nan chwazi mete a. Sou telefòn nan, w ap ka fè l tou, ok. W ap ka fè l. Paske w ap ka fè l. Ok, m ap gade, m ap montre nou kòman pou nou fè l. Nòmalman, w ap seleksyone tèks la. W ap seleksyone tèks la tankou w ap mete ti pwen yo devan l lan. Pou gen 3 tèks, m panse l ap vin pou 3 ti pwen. Epi, ou wè la, ou klike la, sou ti pwen sa yo ki anba la. Ou klike sou yo. Nòmalman, li gen 3 ti pwen dedan. Ok. Men si ou pa vle ti pwen yo, se konte, ou vle konte tankou 1, 2, 3. W ap klike sou 1, 2, 3 sa la, ou wè k anba la. W ap wè ti liy nan aprè 1 an, ti liy nan aprè 2, ti liy nan aprè 3, w ap klike sou li. Ok. W ap wè nòmalman, li nimewote yo nòmalman, otomatikman l ap nimewote yo, men si li te rive egal a 100 menm, l ap nimewote yo nòmalman. Ok. L ap nimewote yo. Paske m konn wè gen moun ki konn fè sa, ki renmen sa, tankou nimewote bagay yo, tankou si w gen kèk, tankou si devwa gen plizyè tèm, ou nimewote premye tèm nan, dezyèm tèm nan, ou nimewote tou sa. Gen yon pakèt bagay la ankò, m te ka montre nou yon pakèt bagay. Pa egzanp, ou konn wè gen de moun ki swadizan ekri yon bagay epi li pase yon trè sou li. Tankou li pase yon trè sou li. Pa egzanp, ou ka fè sa nan AB sa ou wè ki gen trè sou li a tou. Wè, ou pase yon trè sou sa, sou sa m ekri anlè, ou pase yon trè sou li. M retire sa pa tèlman enpòtan. Ban mwen non, ban mwen non, ban mwen non. Ok. Sa yo, se tankou si w bezwen santre tèks ou an, si w bezwen mete l nan mitan, ou seleksyone tèks lan epi ou santre, ou santre. Tankou pa egzanp, m pral montre nou, seleksyone l epi si w ap mete l sou bò dwat la, si w ap mete l sou bò goch la, li deja sou bò goch la, la ou wè se sa ki seleksyone. Si w ap mete l nan mitan tou, ou peze sa, w ap wè l vin nan mitan nòmalman. Si w ap mete l adwat tou, ou peze sa, nòmalman l ap vin adwat. Si w bezwen mete l nan mitan, nan mitan tankou santre l, pou w gen menm fòs li, men pou w bay li la, ok. Ou wè sa m di w la? Ok.